Dèy pou lapolis la, kote Anozar Patrick, ki se yon ajan SWAT, tonbe anba bal asasen gwoup Fantom 509 devan komisarya Kanapevè. Aprè gwoup sa te fin boule 3 machin sou wout Dèlma. Inite espesyalize nou yo te oblije reyaji devan kalite vyolans sa ke gwoup sa te deklanche nan kapital la. Se konsa, nan ripòs la, 4 agresè ki se Wilbert Fleurant, Waltha Bichot, Marcellus Junior, Joseph Adam te touche mòtèlman e plizyè lòt blese ke n ap chèche aktivman. Renald Courtois ki se youn nan lidè mouvman sa nan men nou e se yon polisye aktif. Sèvis ransèyman n te gentan enfòme n de aktivite gwoup sa e dispozisyon te pran pou bloke polisye sa yo ki chwazi sèvi lòt kòz pou lajan ak enterè pèsonèl yo kont lapolis la ki ap peye yo pou pwoteje sitwayèn ak sitwayen nou yo. Sou kòmandman pa m nan, mwen te di mwen p ap aksepte l e lanmò Patrick Anozar, ki fè pati de 25èm pwomosyon an, ranfòse angajman m nan kanpe kont tout fòm vyolans k ap detwi peyi a chak jou pi plis. Nan moman difisil sa, m ap salye kouraj tout twoup la ak wo kòmandman ki kanpe djanm lajounen kon lannwit pou anpeche peyi a tonbe nan kawo. N ap salye tou memwa Anozar e n ap di fanmi l ke nou fyè de vanyan gason sa a li te ban nou e ki mete l o sèvis peyi a ak anpil konviksyon. N ap di fanmi l li p ap mouri pou granmèsi. Pandan n ap onore memwa l, nou konnen ke pi gwo jistis nou ka rann li ak fanmi l, se rezoud definitivman pwoblèm Fantom 509 sa, ki se yon kansè pou lapolis la e pou sitwayen yo. Mèsi anpil.